Ou wè poukisa yo toujou ap di ke chien est le meilleur ami de l'homme. Nou wè chyen sa n ap gade sou mesye a atè a la a? Chyen sa a, li pa yon chyen polisye. Li se yon chyen domestik. Kote ke chyen sa a wè mèt li, li tonbe, li evanouyi, li pèdi konesans. Gade pou wè kisa chyen an li fè. Non sèlman sekou vini, nou wè mesye yo dèyè a la a ap bay e nèg la premye swen atè a, chyen an pou l asire l ke mèt li an vi, kisa l fè? Li monte sou mèt li epi li mete figi l, zye li nan nen kote souf mèt li ap sòti a la, pou l asire l ke lè souf misye sòti nan nen l oubyen nan bouch li, pou l asire l ke li frape nan zye l. Regade, pou l asire ke souf mèt li frape nan zye l, li menm pou l wè li an vi. Sa vle di toutan l pa jwenn siy sa yo, non sèlman li p ap leve sou mèt li pou l bay mesye yo fin fè travay la, e sesi di, franchman, chyen. Se sa k fè yo gen moun ki di pi bon zanmi l nan lavi se yon chyen. Se vrè.